Oh oh! Ti nèg sa pa janm pap kriye li menm. Sa w gen la? Mwen patnè ki ban m kou. Kisa? Jan m konnen m pa jwe? Vit, vit, mache devan. Non! Ki patnè sa? Yon patnè Smith. Smith? Wi. Ki Smith sa? Mache al montre misye. Kase de. Jodi a la mwen m ap konn, m ap konn. Piti sa yo menm, an nou, nèg sa yo gou. Pa konn bann piti sa yo menm non men. M ap fè w respekte moun nan zòn sa, ou pa konn se timoun yo ye bagay. Hum. Mache, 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 mache. Kote? Misye, misye. Misye ki ban m kou a. Misye, misye ki ba w kou a. Frape nèg la. Sa gen la, sa gen la. Nèg sa ou di ki bon. Wè nèg sa m konnen byen. Ou fè nèg la yon bagay wi. Si pou nèg la ba w kou, konnen w fè l yon bagay. Ou fè nèg la yon bagay wi. M gentan wè sa wi. M gentan wè sa. M gentan wè sa non. Twò vagabon sa. So, poukisa, kounye a e sa w ap mache fè nan lari an? Mache vin. Mache, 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 mache. Wo! Sa misye yon vakabon misye te ye. Kat kot, kat mesye. Yon nèg konsa bay misye kou, li rele m, sa vle di li fin pran pa l, pou mwen m al pran pa m tou. Yon Dexter konsa, pil zam nèg la sou li, nèg la ba w yon zoklo. Pou di mèsi. Baba!